apre de CPJ fin soti rapor kou divers jounalist ki kondeson al nabaz gen al fedosye, akize yo de asosyasyon malfete, kidnapin pou site sayoselman, e bin babek yo pibliye fotoli ansonm avek gro jounalist etranje. Ki sa leta di nabagay sa? Ye sepeji, apre l te fin mette yon bakode, yon jounalist. S'atande ya, nan rapoy yo tapre al mette deyo, yo te mette non yon ekip jounalist, paske jounalist sa li te deklare, leke l te konale nan bas gang yo, li konapre al fe dosye, se pa sel li menm ki konale. kon de plisye lòt jounalis, elisite non yon. E de sepeji mem, ma konen sak nan tet yon pa da denye tan, yon tou pran jounalis yon, fure yon nan asosyasyon mal fete, kidnapin, asasina, tentative asasina, ma konen pou ki sa. Bon, nou konen ki batay, ki komplot ki te lanse kont media an li. Aske nan peyi da iti, de pou pa aksepte ba imanti pou negla, la pou fe betiz li, ou pa kan pa sa mavel, i se otorite gon fason le jiri sa. Ebyen, mechèr kompatriot, ta dembyen, jounalisa, yo te depose la pat sou li, ki pral pale, selon sa ki di nan rapor, yo montre, divers apel ki fète, kol konferans, rechange, voice, text, etc. La de CPJ gen rezon kemel. Me akos ou lot site nou di, m kon wè moun sa an batou, le ou ok kon al fè reportaj, e pou pre ou fure ou nan asosyasyon mal fè te gang, ma mande ki yon tensyon. E miye mèdam matponselz e mèsyè, geye chef de gang barbecue ki pral lage foto sa. Sa se li men, ansanm avek, le jounalist etranje. Ki sa de sepeji dinan bagay sa? Fala vemen. De sepe gasom, <laughs> ou bien fam, bako ne soye. Ki sa so dinan bagay sa, responsab de sepeji? Nou pap ki me jounalist sa yo tou pou nou pose yo kesyon? Nou pap meten ti si avi di roches ti mandade yo tou? Paske syouman. Mem jan lot la konwe lot yo. Epi njo sfou rewa, li konwe sayo tou. E se tan san tan jounalist etranje sayo, ap sot kote yo soti, rentre nan peyi da Haiti, vin fe interview ansan avèk le gang an Haiti. Gen moun kap djou, o, oh, se pou ke yo ka komprende mouvman gang yo, pi binye pou prepare dokimante evre. Man pa ko chan mwen pep sou sou. Mbonko chamwe on nation bon et pas toutes non, la pas là dan yo depuis mon nagon ti couleur, frères et bien aimé oh yo prêt pour yo les kat blanche mais haïtien pareil yo a gon façon yo traitél m'a posé tête la question qui problème yo des fois haïtien li arrivent dans l'autre pays les Haïtiens, haïtien pareil li coûte poud mais étranger k'ap fait le passé misérable à le pi mal passé dans nan tête Li rive nan travay lagon haisyen, lap bat pou l'elimine, lap bat pou l'balon kout poud, pou l'fel kite espas ta pou li menm li ka vin remplase. Men l'bap jom met ansem avèk haisyen, pou l'met an ti, ti voudra pou responsab espas la, oubyen moun ki kodona, te oubyen jan orè li resupervise ya, pou fel kite job la pou yon nan yo vin remplase moun sa, pa ge bagay kon sa. Esko komprenne? Sa se barbecue ansam avek jounalist li nan etat di urjans lan. Kon yon apose tete ou kesyon. Ki misyon jounalist sa ou genye? Wase se so bieneme, se pa tout sa etranje di ou pou pran pou la verite. Se pa tout sa ou wè yo vi ni son fòm yon ap fè nan peyi ap pou panse se sa. E pwantan denye tan yo la gonjan wap gade... nan medya internasyonal yo, koman oh, yo ap multipliye barbekyou, sou bagay grav. Se, se pa ti dosye piti nou, moun mèm ap pose tèt mwen kèsyon, ki sa yo ap prepare konsa nan peyi da iti? Fason yo ap multipliye barbekyou, sou bagay ekstraordine. Chak koto pase, wè chef de gang barbekyou, ek chak koto pase gon deklarasyon, fè op! Oh! dans la violence dans le pays d'Haïti, oui. Et puis, il y a une série de gens qui disent non, ils même fait si bon travail, ils ont fait. C'est si permettre, ils ont permettre le monde de comprendre la situation dans le pays d'Haïti. Et ça, on so pense. C'est si ça, on so pense. Quand les gens ont un sens. Et bien, si c'est comme ça, ils ont permis le monde de connaître le problème pays d'Haïti, et moi, je quoi, oui. On m'en quoi? quoi dans la mission nationale, je dans pays d'Haïti, qui mettre la paix. Mesdames, mademoiselles et messieurs. Bon m'ekspliko me yon bagay, lè ou debake nan espas sa yo, ou kon sa yo pote? Ou kon yon ki misyon yo gen? Lè ou di kon sa, blan pa vle peyi ou avanse? Lè jounalist debake soti nan peyi sa, ou kon sa yo pote? Se pou san rezon, lò ouè la wisi ou, e, ou, ou bien ukren kon ap arete jounalist?

Pala avèm nan se konè ou pa konè. Kontinye hm, pramoun pou embesil. Ebyè, mèdam matmoazèl zè e mèsyè, genyen prezident Salvador nan i bouke lè, lèl montè. Ou kon sa ke lè te di? Nan kesyon batay kont gang. Li di gang nan pa gèdwa pi blye video. Lidi piye jounalist pa ge dowa bay gang interview. Ok? Yo interdi bagay konsa. Yo interdi la pres pou bay bandi interview. Difize mesaj gang. Klee. Yo pren desisyon. Men kon sak fel ka pren desisyon konsa. Se passe ke gouvenman nan panan gang. E si gouvenman al nan te nan gang, menm bo di atap di, oh oh sa prezid ap di la, el bat ap oze fon deklarasyon kon sa tou. Paske li menm li konel pa doat. E avan yo prons desisyon kon sa, yo aranje yo depi se prezidant, se tou a prezidant te implike nan gang nan peyi Salvadori. Avan yo prons desisyon wa, yo aranje yo eto trase ekzamp nan piwo nivou l'etat. Yo allongé, yo frères et sœurs bien-aimés, depuis ces parlementaires, depuis ces ministres, anciens présidents qui participaient nan gang, qui n'en finançaient gang, cap-coré gang. Yo met des embaquades, y'en une qui pète courir, en pile nan prison. Yo nettoyé en l'air bien nettoyait, pour montrer gang qui piba, gang qui nan quartiers populaires, au patnance parce que même gros autorités dans l'État, yo mettent les embaquades. pa panse, pa panse, yo pa prive sou. E lò foun aksyon kon sa, ou mare ansyen presiden, ou mare ansyen minis, ou mare parlamenter, ki implike nan gang, bandi, ki nan kat se popile a kazan nan diket, si yo kapap pren chef la kon sa, se pa sou mwen yo pa prive. E, lè ou fin mette chef an bakod, Eta Et di urjans dekrete blou! Sotan de ya fraze se biene, me yo pral komanse ma re gason tankou loko. Na espase 2 mwa plis pase 40.000 gason an bakon. Yo te kon bayo manje 3 fwa pa joun an prizon. Prezident di yo mde san ni a 2 paske mtan de gen komplok ap mani gansi pou tou ye chef ou bien pou al fe masak sou populasyon an. M'papa nous manger dit tout. Il dit, m'papa nous manger dit tout. Parce que, femme qui a testé résistance, nous voyons tout, pas de problème. Mais depuis nous voyons tout, hier, Question, nous manger dans la prison, pas résister. Non, mon cher, on ne va pas résister. On ne va pas ça. vous ne va pas E, e fer glase ya, e, e chale kok a degajel li choufe mout fe ya. E gede espasyon fè spesyal. Na gran briso yo konstu ya, gede de zon ou fè sè la dayo almeto, an don titan pou kite. Biye, ou kapap gade ki efè psikolojik li fè souprisonye yo kanda. De pou gè intansyon, mare komplo. pou ke ou al touye, se vre kage ajan ki nan konivans ansama avek ou. Me, me sa jou arrive de yo ayou al touye, ebyen nou tout an dan ap peye. E dek gang sa wakit an fase, lotande yon mouri, yon pa karente reyon nan menm simitye, prezidenti page betis kon sa, se va ka bon yowe. Gang nan, lotande yon arete dek ren yon mette nan prizon, Yo pa ka met de gang yo menm kote, nou chak non prison apap. Prezident di pa gen betis kon sa, met tout bagay yo menm kote, anse se problem yo bay. Li redu yo, li rabe se yo, li mare chef. Men an peyi da Haiti, freze se bien eme. <laughs> Ponsen te tou kesyon pou di bon. L'Etat di pa pa la gang. L'Etat se gang. L'Etat se gang. Nes pa? Pa gen manti nan sa. Ki ekzop ki trase, se paske ma klen san ma vòw, Kèsyon sekurite nan peyi da iti, l pa ka rezoud an aval fon moun ton amon. Lò genye ekip pey an dan lèglise episkopal. Nan anviron 8 mwa yo redresan sek kontene nan peyi da iti. Zam, bal fe kenken. De sepeji, soti reportaj alò la polis. Yo eksplike ki kantite la jan moun pey genye sou kont li. Chaque mois, il 300 000 goud qui sont touchées dans le OK? Chaque mois, il y 300 000 goud qui sont touchées dans le palmar. Mandela est ensemble avec Yuri, qui te président du Sénat. Pendant le dernier temps, il n'y a pas de explication. Pour qui ça paie ça, il y a eu dans le Sénat. Pile paix, il y dans l'église Sénat. Pile il y a nan kesyon trafik zampil, fidel, kontab, etc. Prison kras e bam nouvel yo. Pan an dan Samuel ma distenkan pel di la ap defan do amoun nan peyi da iti, se menm li menm ki tal defan l'eglis episkopal ki nan trafik zampak bal nan peyi da iti. Ebi ap defan do amoun akon. Page egzap ki drase. Chaque monde, oui, eh, eh, pas bien ça, ce n'est pas l'église épiscopale, non, son complot, c'est fraude. mais qui est-ce que les amis ont mis tête dans conteneur pour quand yo vini en bas L'église épiscopale, pas quoi Yo, yo, yo prennent le ni, yo ils à gauche, ils prennent à droite. j'ai expliqué, les conteneurs venaient, ils mettaient dans l'école des bouquets, ils avaient évité l'homme, ils l'homme sans 100 jours, ils avaient eu l'ISO, ils un de l'autre gang. Jiska mboban ma pale ansama avek ou la. Ki pou ou se ki te fet? Poutra son ekzamp, sou pe sa yo ka bote zam, ka bote bal. Pe a ge divers kont an bank. Pe fran skol, divers kont an bank fwese se bieneme. Ge gemil yon sou li. Ge gemil sou li. You eswi souple. I gan pil la jan nan ki sa le fe kob la nan van zam ak bal. Eske ge ekzamp ki drase nou pa genye? Ebe kounya la, nan pe yi da iti map kle ansan makou, ke sak pa peche fe premye kout wosh? Me kounya la, vin kanpe akos jounalist kon ale nan baz gang, al fe reportaj epi pou diyo nan gang. Sou blof ou ye? Manti wap bayte tou? Paske antwe ou e nou goun lis 11 fami kap vide zam, kap vide bal, san kap pe, nan peyi da iti. Loto de la polis koman se fe 5 kout bal sou bandi, rapidman kez bal geta monte nan peyi da iti. Ki es kap ven bal la? An la polis ansama vek bandi ap batay, epi moun kap ven zam, non po, kap ven bal la pou komari l meton kote. Ki bagay la ve mesi ate sa? La polis ap tire kout bal ansama avek gang, non blok epi tout route nasyonal yo stil toujou kontrole par le gang. <laughs> a la trakap ou la vekaiten an pe yisi la, moun yo ap fet tout sa yo kapab, ou freze se bien eme pou detounen. Non? Moun yo ap fet tout sa yo kapab, freze se, pou yo pase nou nan betis. Men nan, nou pa pase nou nan betis, dejen kalen. E jusqu'aprezen, mes chèr compatriot, Gen yon bagay, yon ap ton nan me gouvenman ga rikoni, ki se la sekurite. E map rapple ou tou, me chèr kompatriot, pabli ye, konseri de jounalis. Yo menm se pa nan baz gang nan, yo te di yo ale, no? Se pa jounalis ki temwany el konwa yo pral fe dosi, yo pliz ye yo pral fe interview, no? Jounalisa ou se demikou yo mèm nan radyo. Yo te kampe. Yo ap vilbre Guillaume Sambrezida. Se nan radyo mèm yo te kampe. Yo di freze se bienemè. Yo gen zam, yo gen bal, yo gen lajan. Yo gen kontak, yo bay zam, yo bay bal. Yo gen lajan tou. Pou mache sou vakabo. Pou mache krasen komisaryan. Bon, lè sa dè sepe jige lè patè giziste mba konè. Ou bien ou patè sou fè travay ou bien. <laughs> pia espérance patè bon kote yo. Non, sa ka arrive pia espérance patè bon kote yo. <laughs> hey! E rappele ou pe pa isyen. Jounen, jounen jounen, wap gade lèm mou, afeksyon, tendres, fraternite, kap devlopè ant espérance e chef polis la. Lè jo vnen lè mou izde la. espérance te kon ap devye operasyon la polisou, pandan ramote chevou. Pabliye se pandan ramou ap kite, fraze se bien eme, fantom seksan nef ap montan flech nan tet la polisou, an dan la polisou pou mbyen di. Pandan la ap kite. Ou ka kompren? Pandan la ap kite, fantom seksan nef ap montan flech. Pi a esperans kampede a fantom 609 li. Paske fantom nan te gon misyon kidnap e jovenel. Fantom 609 te gon misyon destabilize peyi da iti. Fantom 609 te gen misyon mache tou ye krasen pou di se jovenel. Bagay la te koman se non kesyon tikat, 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 tikat pou la polis. Yo jwen sa otap cheshi ya, me maler resman bagay la pral chanje fazi. Moun ki tap tikat tikat pou la polis ta, e fe nou bon bon travay, wè apre sa li pase nan la bou. Se gaden gaden wè, Yannick Joseph ansama vek, mouchwa ogou fere. De pou wè aisyen sou krasè, li se pitit ogou fere. E moun baka kompren bagay sa. De pou wè aisyen sou krasè, li sou boule, li sou fè dezod, mouchwa ogou lgetan nan pou yet li, e pa ogou kpote ouj. Ogou se chwal batay, et cetera, se espri la gen apè idayiti.

Se gado gado wè moun yo, se pale nasyonal te dwat. Pale nasyonal te dwat. Yop fe makak. Yop fe madi gran la koupa to bris. Jounen jodi ya, kote yo. Hein, eh, pala vèm. Kote moun sa yo. Nou te puy san kon sa. Lè ke aksyon te fin pase, yo manje plizye polisye. nan vilaj de Diyo. Te kwe yo tapre alè chèche kwe ou? yo? Yo pa jaman non alpren yo, nan pe pa yise. Yo pa jaman alpren ko pou lise yo. Yo ap fè ma kak, yo ap fè ma di kwa. Yo te gen misyon arete, alo e bak arete nan kidnap e jovenel. Sa pa arrive fèp, divers mamb nan fantom 509 mounri, nan kondisyon piyes moun baka eksplike. E pi koun ya la, Se mersene freze se biede me, ki pral rentre kay prezident metan se mak la polis pou ke yo touye jovnel. Se sak fem dou freze se, zafen abdim la polis pa kamet sekirite. Yo kapab, kam yo pa kapab la. Bo yo ka ma ou konplo kon sa, depi plis pase enan, yo ma ou konplo freze se, yo bay baryen lib. Vous localisez président, vous dites, mais dans position le président couché sous le carbone, nous mettez rentrer. Vous ouvrez barrière, vous prenez l'argent. Tout chef sécurité, président, là, vous livrez au président, vous al tout y dans la chambre, là yo et vous de sécurité. Comment faire, Vous avez un gros un complot comme ça. Attends, un président qui paye, oui, pour nous prendre mille dollars. Mais la police a à tout. Vous prenez 1000 dollars américains, 80 000 dollars, vous distribuez ba yo Pou bay bariel, ipou al touye, prezident. Gye kapdou, non, se pa touye, non, se te pou te arete. Arete pou te fe ki sa. Ato pou san jovenel Moïse pa ta arete, onbe sou nou tout. Ato ka freze se bieneme, sonje maten amte di ou. Mpou on sent, non sent lan. To ou ta freze se bieneme, ou gye pou anek kap so tobe pip pip nan pe isi la, ki pa ka respire. E respire yo pa ka respire, ya. Sak pa se se san kada jovenel Moïse, Ki bat an ba ne yo to wop, yo vini rivon mouman yo pa kakenbe. Konekte oksijen pou yo, malerezman yo pa ka reziste. Yo ap mette mask, mask pa kakenbe. Ouwi, yo ap sot tombe. Se sot kadaf jovnel Moïse kap toufe yo tout. Popilasyon nan komune ti rivye la ti bonite, medan matmoazelze mesye, yo pa sispon pa set ray ak kalamite. An ba tere bandi sa vyen yo soti 9 septembe pou rive jounen jodi a fe exactement del ane. Depi divers gro entreprise te fe men pot yo nan ti rivye la tibonit. Bandi sa vyen ak bandi palmis yo piye preske tout entreprise sa yo. Yon siti asyon ki pote ale tout l'espo apitit villa te genyen.

Koro Pekra, Kooperatif Epay, Akredi, ak Antirivyel Atibonit, Rivek Kambriole, Epiye, Pabantibaz Gangrifyo, Stilayatek Botanika, Rivepye, Memzahan, Pamem Goub Bandiyo, Akme S.A. Akad ak DGS, se ansam antreprisa yo ki deja pye pote ale tout obje ke moun yo genyen nan ansam bizisila yo, ti peyizan yo ki nan divers lokalite a trave seksyon kominal yo, pasispan leve vwa yo pou denonse vol tet bitay ke bandi yo ap fe nan diferent espasyo tanko kabrit, beuf, koson, cheval, milet ak borik peyizan yo, parete bandi yo aranje pote tout net ale nan nivou ka foupey sou route nasyonal nimeyo 1 an. Se preske chak zo, bandi yo ap nan goul ajan nan men moun kap travese route nasyonal nimeyo 1 an, soute si la yo kap soti nan mitanbouk, tirvye la tibonit, pou al cheshe kote la vivekwen, populasyon ap pose kesyon, ki jokile la polis ki motive nan nivou kapital PIA ap gen menm volume motivasyon sila a pou vin pote ou sekou nan sitikret apye ou a, ti rivye la tibonit ki la polis abandone mm -hmm. depi an bon bout tan li pa diferan pou sila ou kap vive nan komun li anko ki tounen dese se gora aje ki leve nan espasyon pandan tout otorite yo abandone ki te espasyon Popilasyon pa kont ki sen, yo dwe adrese, yap monte le siel pa do, anba egzaksyon, tout plim tout plim ay, ke bandi wap fe, kesyon formatifi, kap vizyole, nan komunote sila yo, se pa ban, pa paket, organizasyon kap difan do amon yo, pa jom aranje pou mene anket, sou dosye sila, kap pemet, ke moun sa yo, jen nou souf, anba ansam, egzaksyon, sila yo kap fet, nan komunote ya, ansam teyo, rete abandone, pa ka travay, a koz, ensekirite, generalize, ki gen nan nivou depatman, komise di gouvernement, la polis nan nivou rejon bala tibounit lan, moutre ki ou depase pa les evinman, tout fwa ko pale ak yo, kwe di se otorite ki nan pi ou nivou l'Etat, ki apre tan malgre tout pomes, an yen pou gojan mou vive fet sou etat di jans sekiriter ki deklare nan nivou departman la tibounit nan tan avan, ki vene etabler sou tout peya, pa vreman gen gwo aksyon, ki moutre ki bandi ou pralive nan limit yo, ou bliswe, ki bandi ou ap epapye, ep pranpli se terri toa nan vali la tibounit de de la. Desi ou venez departman la tibounit, Tak, 509. Mersi venes, dok mè chè a komparti yot ou kapab kompren koman situasyon an ye. Bagay la komplike, bagay yo santi kri. Dok, populasyon pasispan lan CSOS, chèf ki nan espas la. Chèf ki nan espas la di ou se l'Etat Sentral. Ki pa bay ou materyel, l'Etat Sentral li mèm lap tèn lèz Etats-Unis, lèz Etats-Unis pou kò gen kòm li brèl nan Nasyons-Unis. Alat raka pou la vèk a itè nan pe yisi la. Mèdam mat mwazèl se mèsyon ap fè yon kout piè nan wana mè te fòk mè diyo a ye, genyen e divers kompatriyot a yisyen ki tap eseye te ravèse fonciè ya pou ale an Republik Dominikèn. Ebyè a jebe sap yo.

Sambye la kote mi yas, kote pou fè. Bon ta travese fontye ap wale Republik Dominiken, an ka chèd san papye koun ya le op fè videyo lopè. An ba koubren a yise. Bon ap fè bagay la ki le gal lopatpe koun ya sak le gal lopèl. Ki te yi kote yi yase se pou fè videyo yoy. <laughs> bon kote ta bran le a teman mou ap apan. Wala dekouzi se papa. E o vinman de grase pou yo pa fone pot bagay. E bi kou nyan langi ton trope sou enteresante. E sak pa bon wè defo. Kont ou pralè an, se ilegal ou ta pralè. E fason solday ou kampe, ay ou kembo bakon, ki sa ou ta pralè fow. Ou defo ayisyen, se bè yon bo ki ton bori. Ache. Ache. Chi Dominikè lou pou Dominikè … asure ur fòto. Bò mè kon nè wè ap fè videò, ap kùrdè nou, yon ap marè nou, yon ap maltodè nou, mpa wè nou pale, nou names lah. Mpèx endare. Mpèx enda apoum fòmou jmannè ou mangai pou ouhè di … En ora dè la manjan, yo pou de utso pale daar, anvò kùple … esa eh, joven conjuntamente con aquella Estábamos merodeando por la línea y si le preguntábamos que se estaba así en información o lo que, por lo que yo puse en alerta a todos mis personales por no me imaginé es? que no iban a tratar de levantar la seguridad o de burlarla nosotros estamos siempre tan activos en la frontera ahí la tenemos a la estudiar. pero aquí no hay ningún tipo de en cuestiones personales recalos, tenemos la responsabilidad de salvaguardar su frontera conjuntamente con la de nosotros. De su relación conjuntamente con la de nosotros. Sana y salva se le entrega. A la traca. Son aquí problemas. La parte de Dominicano y la parte de Dominicano. Yo te defiendo en un momento que se ha paisa, en una propia Unión, en un poste que se llama Dominicano a cuestión le soldado a que que a veces que le encontré esa persona que me pregunté si se va, va a cruzar la dijo que no le va a cruzar. Cuando la agarré de aquel lado la agarré y ahí que ellos cuenta vuelta. Donc, mes chers compatriotes, ces gens qui vous suivi là, ils ont traversé illégal pour entrer en République Dominicaine et voilà que divers agents avancés, ils ont pour eux pour eux comme ils sont capables de libérer. Pourquoi madame n'a souffert mal Madame n'a souffert mal de oui. Qui t'aime quand est vrai? Ou pa kont ki sa yo tap pral fote. Denye man, apay yo te pran ou dam, sepanda a jeme sap yo a pase. E pi yo te don kri, rel, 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 rel yo pale pi yo remet yo fia. Yo tap kouche fia. Ele ou viole ou tou, ki sa pral fete pou nou. Ou avek konti zel kanson sou ou, pa vwe, ou mwesote gomprata alonloun. Ou prale se domen, ou a onti zel ti bout kolan sou ou, deti gren mwou do zek zek, Solday ou lag ambaraje ya bo fontie ya. Yo pa vreman frot ansama vek le bel dominiken. E pou men mwa tout san ou sou zek zek ambaraje ya wap manche. E bi kou yo foun bagay. Ou bi yon ta men mrivan set sak pral pase. Ki es ki pral ple de koz ou? E bi yon foun jan pou wè kom a wote kapab pou mpoutoune la kay ou san e sof. Apre sa wafen san wantan kou wale rejan. Be sa pa gade nou. Men. Ou baka tou paret, ee, hey, ou koman se fe skandal, moun kabe do lan konvle mit men akolet, ki mouvman krab sa? Alon ti pep sa, papa. Fraseswa so bien emen, ou pap rete la nap travesse, e nan departement ni peya, e nap fonkout pietou nan sud. Fok mwen di ou, pandan wiken na, genyen sitwayo nan sud peya, ki onore komise Jean-Ernest Muscade. Citoyen sa yo. Yo deklare. Komise Jean-Ernest Muscadet, pa selman komise. Mise se yon wap. Sa vle di. Kesyon prezident, li tro piti, posa tro piti pou Muscadet. Se wap Muscadet, vive eternelman. E ban kote komise Jean-Ernest Muscadet, e bie li fe konen, la kontinye kape an faz bandi, E chef pa ke a raple, se yon batay la pmenen pou diaspora, pou pep haisyen. E li fe konen tou lot otorite nan departeman Nip yon kampe ansamavel. E kelke swa kote bandi a ta ye nan gran sidla li prale cheshele. An nou tade, deklarasyon komise Jean-Ernest Muscadet nan mikro a kamera Jean-Vanel Soliman depi Okay. pa kan nèm pow tout an én an, mak, ma pou vóngkèkMa ren Dou�, poions mai pouv riss centresvàk fouïv an, ma pou vóngkèkMa ven shagèp deyèm kon kè ، baalè an sase cen a louk avou pou ya wòj, iska a mwè mwenè fèn exe kon. En mwenè tèbè mi nanw Sait , a ven apèn ten gengile pi ye . W documentary zakèmik apèdè seman pa dwenè." Ne mwede pè, a se je mwen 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 mwen, anse ou ki prezidè yo jounèr de zem, mwen di yo asase yo kouy nèl yo, se chè yo kouy, kouy yo mwen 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 mwen, mwen nanjè pòm zan, mwen akate nèk. E se si mwen akate nèk, akou mwen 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 mwen, dom, e bata la pa base. Bata ki lòk fè joun di yon la, pou pè fwa, epi se glan. Anse ou, pèmè jou mwen te raymè avan, anse ou, pèmè swa,

Don, tout sou pou an sa vit biyen, sou pou an kriz nan joun den roiz. Kite renwaye, pou te rentri, pou te batae, pou te kwape dekou. Apè nan kriz nan joun den roiz, pou kwape la te kwey an moun tou moun. Ata la te kwey an moun sa glan, pou afe dekou moun fad, pake batae. Se te zaskou a, pou te ari tou. Pou te di anpil dekou apre dekou zalisa, pou te zalisa apre che waw a e la, e ka wou tou sa wapen pou. Anpil dekou apre dekou apre dekou a yon libe, se te zaskou apre dekou apre dekou a y kompilasyon, kompensayon mandik mener. Donc, la producite bataille pou y a gravarek soukouan d'aspoir, soukouan pou nou de kompensayon, kompensayon nan nou di debatman. Foye mwen jive, mwen fokomens, mwen antyou, an sasyon, mwen antyou, tepi mwen oure, tepi mwen oure, ki ote ou kaye, ki ote jiremi, lak chan paye de jiremi, chan paye de blak, kou ki mwen antyou. Presne jenal de zi, seje, atake de kou, paye mwen isi kaye oure,

Merci. Voilà, voilà mes chers compatriotes au tableau des déclarations commissaire Jean-Ernest Muscadet et un qui est extrêmement important Muscadet dit comme ça mon cher Leke, Jovenel Moïse Jovenel Moïse dit comme ça mon cher dégagez ou mettez la peine en bloc ça E, Jovenel Moïse passe l'od en tanke prezident, li men li ekzekite. E nan tout komise gouverman yo, ki es wak bay rezilta? Ki es wak ki fe pale deli? Lot yo obe yoy, men. Ou kapabwe komise muskade, nan espas kote ote vo e la, ka ate pi grav. E gade, Es pa sa jounen jodi ya? Malgo tan de kesyon gang et setera, si pwemye min is ka debake, para wiken nan, se paske l konen kanmem, es pa sa kesyon bandi pral vin tire konsa, konsa, page bagay konsa. Donk, jovenel Moïse te pase l lode, e bi li mem li fè salge pou l fè ya. E jovenel Moïse te kampe de yel. Ok. E mis ka de eksplike ou? Sa k fe bagay la vin komplike pou li, se apre asasina prezident jovenel. Le prezident vin mouri ou konen gouvenman chanje, etc. Bagay yo vin nou ti jan tetan ba. Men a koz, bon servis li tap bayi pandan prezidentela. Bata li tap fe kont gang. Entreprenen nan zon nan. Ti machan, peyizan nan zon nan. Moun ki nan Djaspora ki soti nan departman nip, le sitwayen, le zanmi, le fany ap pale ansama kyo, di a, ah, goun ek kire le muskade de a, mi se pa ajouen nou. Se mi se ke bezon nan se fkouk avini, wi. pa wol la pale, pa wol la pale, bouchan, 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 pi boom, li vi deklate sou rezo sosyal yo. E bi Djaspora li men, li pral pote super bay muskade. Men si sete pou l'Etat, ah. e, fò kouprenn tou, lè nou ge bon dirijan ap gen sekirite, paske prezident pase lòt la, li mèm l'aplike, la gade koman saye nan ip, e lòt yo koun ya pose tetou kesyon, sak pase ki fe espas paywa, pa, pa kage sekirite tou. Malgre ou we kalite travay sa, muskade ap fe pou ke bezon nan sef, Le la pale de moun ki ba li supo, li pa dou l'Etat. Ave di, l'Etat jas livrel, etandis ke gon seri de gro komise gouverne mak papre glon med, se nan vo le te, vo le kaj diaspora yoe, yoge pil machin, yoge pil sekirite. Pose te tou kesyon, eske populasyon anjen servis, mpa kwa wap jenon bon repons? Ok? Mpa kwa wap jenon bon repons? Le muskade ap diw moun ki sipotel li diw, se moun nan nip asan mak jaspora, li ba jam di leta nou. Alo sou vle kompren wak kompren nan kesyon mette sekirite nan peyi da iti ya. Fransese bienemme, mamb koordinasyon pati politik, Piti Desaline nan vil Wanamint, organize yon siting devan sikisal BNCA, samdi 14 septembe 2024 nan objektif pou pote solidarite bayt wak konseye prezidentiel yo ki edekse nan skandal korupsyon BNCA sitou reprezentan Piti Desaline kapete a Emmanuel Vertilère. Yo te plis Zye jen fom ak jen gason ki te geye drapo nwa e rouj nan men yo. Page demisyon sanprev devan Sikisal BNC wana met la. Kwa do nan ten pati politik la, nan komin wana met, nan di Rafael Mamb. Nan si konstansa li deklare konseye prezidansyel yo a page dwa demisyon ne. San Raoul pa bay bonjan preve de akizasyon li fe sou yo wa. Li te tou profite, remesye konseye Emmanuel Vertilè pou batay li mene pou ou, wana met la geyon. A bon? Ache, ike ta mene batay la? <laughs> la? Li te tou profite. Profite remesye konseya pou bata elimene pou wana met geyon tribunal premier instance. Padalman de konseye yo pou yo kontsigne pose plis aksyon nan entere populasyon. Le koze son boku me chèr kompatriyot. Bon, anan denye tayo la, goun kesyon e internet, goun kesyon sinyal nan peyi da iti ki papiti ditou nou. Ma yisa makache doun lira an pelou. Dijisel bayo eksplikasyon a goch, kaliko. kaliko, biye karide. Fom biye verifiye pou ou freze se bieneme. E, digisel bayon eksplikasyon a goch, e ou pral genye responsab nan kaliko beach, yo menm yo bayon lot eksplikasyon par apwa sa digisel a sa digisel bay la. Nou pral pale ansam avek Henri Claude Clair, se pou nou kone koman situasyon a ye nan departman Nip peyi ya. Bonjour Henri Claude, koman va la vi? Koman Nip leve pou maten ya? Koman aktivite yo ye gason?